Salut les amis, se zanmi w ankò Stenberg nan yon ti kout videyo kòman pou kapab siyen yon moun lè w fèk rantre nan Patreon Pay ou bezwen pou ou bezwen konnen kòman pou siyen yon moun nan lyen ou nan account ou, ou bezwen mete yon moun agoch, ou bezwen mete yon moun adwat nan telefòn ou oubyen nan pòtab ou, kòman ou kapab fè sa byen fasil. Dizon nou pral antre nan yon kont la vit fè pou nou kapab wè kòman nou pral antre nan kont sa a. Mwen, ann ale, nou pral antre nan kont Patreon Pay. Te gen youn ki deja prè, ok, nou gen youn ki deja prè. Men li la, sa se kont sa m ap antre ladan l la. Pou dè rezon sekiritè, yo pa kite w wè modpas lan. Epi nou klike nan siyen. Lè nou siyen la, nou nan Patreon Pay account moun sa. Nou men account moun nan. Alò, ti kadran jòn sa k parèt lan, kadran jòn e ble sa, se yon advertising oubyen yon reklam ke l ye, ou klike andeyò l. Ou klike andeyò kadran jòn e ble an, epi l ap disparèt pou ou. Lè nou nan kont sa la kounye la, premye bagay nou bezwen anlè an la, nou wè binary side, men ti kare anlè a ki make binary side. Nan ti kare sa, lè w klike ladan l, ou wè pwen vè la, li nan sou kote goch. Mwen si m ta mete l an fransè pou nou de preferans, si m te jwenn li. Ok, mwen mete l an fransè pou nou. Panse l ap mye. Vwala. Ok, pa bliye ti kadran jòn e ble sa, klike andeyò li epi l ap disparèt. Vwala. So, kounye la, n ap klike anlè a, si nou bezwen al siyen yon moun la, nou pral pran lyen nou pou nou voye bay yon moun, swa nan WhatsApp, pa text message oubyen nenpòt nan social media yo, nou bezwen pran lyen an pou nou voye l bay moun sa ki di nou enterese, l anvi antre nan Patreon Pay lan. Kote pou nou al pran lyen nou an, kote pou nou set up li oubyen pou nou chwazi sou ki bò nou ta renmen mete moun sa. Nou prale nan binary side, binary side lan, binary side oubyen binary side, anlè an la. Lè l mennen la, w ap wè li di w kote de binaire la gauche, sa vle di pwen vè la, li sou kote goch. Si n al pran lyen an, li pral mete moun nan sou kote goch. Sa vle di, nou wè sou kote goch la, epi nou soti ladan l, ok, lyen sa a, se sa nou pral pran. Men ni lyen sa a, n ap seleksyone tout, epi nou fè kopi. Lè nou fè kopi, kounye la, swa ou voye l bay yon moun, tankou si nou repran menm opsyon ankò, an nou wè nou ka jwenn share ki se pataj. Si nou chwazi pataj, share la ki se dènyè opsyon an, si nou pran li, l ap mennen nou nan sosyo medya yo, nou ka chwazi swa text message, swa email, swa WhatsApp, ou di mwens Telegram, ou di mwens nenpòt kote ou vle a, ou gen dwa mete l nan note ou, ou gen dwa mete l nan email Outlook ou, voye l nan Messenger, e pa mal de lòt kote ankò, ou ka voye l, pataje l avèk moun. Si nou la, n ap jwenn tout sosyo medya yo, kote ke nou ka pataje l avèk moun nan nou ta renmen pataje l avè l la. Oubyen tou, nou menm tou, lè w fin kopye l oubyen w share li, ou gen dwa monte anlè a nan telefòn ou an, ou tape, ou efase tout sa k te ladan l lan, epi ou apiye, ou kole. Apiye paste an anglè, kole an fransè, ou paste la, epi ou fè go oubyen enter oubyen ale, l ap mennen w nan paj kote pou siyen moun nan la. Ou menm osi byen fasil, si w gen, tankou si se moun lakay ou ke w ap anrejistre ou menm, ou pa bezwen voye l ba li nan telefòn ou, ou ka tou fè l. Vwala, men non moun ki refere moun nan, ki referan an, men li la, ou pa ka efase l, ou pa ka fè anyen avè l, ou pa ka modifye l anyen ditou. Tou senpleman, se mete enfòmasyon pa w. Moun nan k pa itilize l lan, l ap mete ki username li ta renmen mete. Moun nan mete Beastine 007. Sa se username moun nan k pral itilize l lan, ou konprann? Yo mande mete non konplè an la. Non konplè, se Stein, tèl bagay, tèl bagay. Ou konprann? Epi, mete last name ni, se tèl bagay, tèl bagay. Mete last name nan. Epi ou vini la, alò signature. Se pa ste, se pa ste, mezanmi. Telefòn nan di ste kareman. Ok, n ap mete Stein nan pou li. Tèl bagay. Epi nou vini la, nou mete email tèl bagay. Ok, @gmail.com. Ok, m swete l pa koupe videyo m nan. Fè de fason pou email la pa gen erè ladan l. Ok, pou m pi si, ban m mete email mwen an tou anba a. Si m mete email mwen an la, l ap mande m pou m remete l menm jan ankò. M pa ka kopye and paste li. Gade pou n wè. M pa ka kopye kole. M oblije retape l menm jan l te ye a. Menm lè m fè sa, l p ap monte. Ok, l monte. Bon, pran l la. Paske m te deja gen l nan telefòn nan. Gade pou wè si yo koresponn. Epi an aprè w desann la, w chwazi ki peyi ou ye. Ou ka chwazi nenpòt peyi ou ye an. Ann di m met Ayiti. Si m ta di m chwazi Ayiti, kote Ayiti? Men Ayiti. L ap mande m pou lòt nimewo yo. Ok. Ay pran nimewo ki kòrèk non mezanmi, pa al pran. Epi li mande m mete modpas ou. Mande m pou m mete yon modpas. Te mete youn pou mwen. Mwen menm m di m bezwen, tankou nan telefòn nan, mwen m di m ap chwazi pwòp modpas pa m. Kounye a l ban m opsyon m mete modpas pa m. E li di m mete yon modpas ki reyèlman sekirize. Sa vle di konplekse l. Epi ekri l nan kaye silteplè. Ekri enfòmasyon sa yo nan kaye pou nenpòt lè w bezwen yo pa di w bliye l pita. Pou bliye l nan 2 jou, ou pa sonje kisa l ye, ou pral mete w nan traka. Ok, ou mete modpas ou la, ou konprann. Ou remete l ankò. Ou remete modpas ou 2 fwa. Depi l bon, epi w ap fè créer mon compte. M redwi paj la pi piti. W ap fè créer mon compte. Depi w fin met tout bagay kòrèk, ou met telefòn ou, ou mete email ou pandan 2 fwa, li bon. Ou mete yon username, ou mete yon username anlè an la, ki se pseudo. Ou mete non konplè w la, ou mete email ou 2 fwa, byen kòrèk. Ou chwazi ki peyi ou ye, ou pran Ayiti, ou pran nimewo telefòn ou, men modpas ou pandan 2 fwa. Sa vle di, gen bagay yo m fè la, yo pa koresponn. So li pa prale, paske m pa fè l pou de vrè. Li pa prale. M pa fè l pou de vrè, epi lè ou fin fè tout bagay ou kòrèk, tout bagay koresponn, ou annik klike créer mon compte, epi l prale. M ap di non, pa save anyen, paske l pa pral kreye vre. Li p ap kreye l vre, paske m fè erè ladan yo. Men se jis montre m bezwen montre nou, nou menm pa fè erè non. Jis m te bezwen montre nou, nou wè tout bagay yo di gen erè, sa vle di m mete tout bagay yo ap erè pou l pa anrejistre m reyèlman vre. Paske m deja nan biznis lan, ou konprann. So, vwala, se konsa ou anrejistre nan.